gon dilè la, m poze m la, m pran ti plezi la. Kèt Nina, ou pa wè yon bo ti grenn ki dèyè, ki kanpe dèyè a la? M pa wè l non, m pa konn pou. Bèl ti bagay wi la. Sa di m nan, ou gentan damou l la. Ah mwen m pa kache di mwen, m pral pale ak sa. Sa fò e nan lwil mwen pou l bouri. Bon, ban m di w, ou nèk wè moun ou gentan di sa se yon bon ti grenn. Sa k di w jenòm nan pa gen mennaj oubyen madanm? E pa mennaj la m bezwen. M pa bezwen mennaj la, se nonm nan m bezwen. Ok, nonm nan w bezwen. Wi. Men fò w konnen tou Natacha, li ka meprize w. Ah, kote gason konn meprize fanm? Non, bon m di w, pa tout moun ki menm moun. M pa kache di w, m renmen ti nèg la. Mwen m pa konseye w non, si w vle al pale avè l, al pale avè l, mwen m pa konseye w. Non, m pral pale avè l. Se tèt sa, jan m wè l kanpe dèyè a la, genlè l gen moun nan moun li. Epi al chèche moun ki nan moun li. Ah. M ap tann. Ebyen, tann mwen la. M ap ba w rezilta, tande. Dakò, m ap tann rezilta. Salut. Natacha. Simon. Kòman sa ye, non? E, m pa kache di se pase n ap pase la, mwen avèk zanmi m nan, men kote m kite l pi wo a la. Sitèlman, ou vrèman atire m. Mwen renmen w. Ou renmen m? Oh! Ou renmen m? Wi, premye fwa w tande yon fanm ap di yon gason l renmen l. M sezi. Bon, w apèn pase la menm, ou pa menm rekonèt mwen, epi ou gentan kanpe. M renmen w. Ou renmen m? Wi. Kòman sa? E pa yon renmen emosyonèl menm? Non, bon renmen. Bon renmen? Ou fè m sezi. Nan ki fason? Bon, w apèn wè m, kòman ou gentan renmen m konsa? E si m renmen w, sa w vle m di? M sezi. Bon, dezole, m gen madanm. Ou gen madanm? E pa madanm ou m renmen, se ou m renmen. Sa ka rive, men m di w verite a. Si m ba w manti, ou p ap dakò avè m. M ba w verite. Dakò avè m? Ou gen madanm ou pa renmen m? Bon, m pa di m pa renmen w non. Si m di w m pa renmen w, se peche, ou se yon moun menm jan avè m. Ou fè m pase wont. E pa kesyon fè pase wont, men fò w ka konprann mwen. Ou konprann mwen, m swete w konprann mwen. M pa t ka renmen avè w. E non plis tou, renmen sa m pa ka fin konprann li. Kòman w apèn wè m apèn ap pase la ak zanmi m. Mesye gad kòman yon ti fanm cho mesye. Natacha nèk wè jenòm nan li gentan dil bezwen nèg la oh mezanmi m ta swete nèg la asepte paske sil pa asepte map tèlman fawouchel anfen. Bon mwen wè w pase la epi poukisa fè m sezi nou tou lè 2 ansanm epi se yon moun ki gentan wè ou renmen m gentan wè ou renmen wi se vre dezole bon dakò m pap kapab m swete w konprann mwen. M swete pi devan ou jwenn yon nèg ou renmen pi ou pi renmen pase m dakò bòn chans bye bye ciao. Èske w ka fè m kado nimewo telefòn ou, silvouplè? Non. Silvouplè, fè m kado nimewo telefòn ou. Non. N a pale, n a konprann tou. Non. Èske w vle m ba w manti? M pa ka ba w manti. Yon moun tankou m pa ka ba w manti. Sof ke m ba w verite, m p ap ka ba w. Ok? Dakò. Dakò. Mesi. Se kounye a, se fanm k ap koze a nèg mesi. Si m pa t gen madanm la nèg. Jan m ap vini tankou bèt de zèl li kase a la, rezilta a pa byen sòti. Ah, nèg la fè m pase wont. Se pa epi w ap ri. Sa w di la? Nèg la fè m pase wont. Nèg la di li gen madanm. Oh, se yon mawozo. Li di nou yon fanm tankou w, vin koze avè l, li ret li pouse w. Si tèlman sezi. Ebyen antouka m te pale w wi. M te pale w, m te di w konsa. Tout moun pa renmn moun. So nèg la gentan pa renmn w. Antouka, antouka, ou bèl fanm, ou byen kanpe, ou gen tout bagay yon nèg ka jwenn nan ou. So si mawozo a pa renmen w, ben li pa w ap jwenn yon lòt nèg pi fre, pi bon ke li pou avè w. Ann ale. Se pou janm ye ak madanm mwen menm, se m pa nan twonpe madanm mwen menm. Tout fanm bèl fanm se si se bon tout sa l ka fè pou mwen an madanm mwen ka fè l menm. Se manzè vouzan menm. A dòt menm. Wè ka, m pap rete la menm. Fò m vire al tcheke nèg mwen yo devan la. Oh, ti mesye, sa k gen la? Sa k ap fèt la, man? Poze. Sa k gen la, big? Sa k ap tonbe menm, big? Nou pa wè menm, non? Mesye, yon bagay sot pase m la menm. Esplike m non, man. M sezi, bas. Lage sou nou, lage sou nou. Fanm ki sot koze avè m la. Oh, ou pa pran chans ou? Gade sa w gentan reponn mwen, w di m menm. Imajine w menm. Li gen dwa annik pase la, li wè m, li renmen m. Li di li renmen m, yon lanmou emosyonèl ki li montre m ke li renmen m vre. Men poutan, imajine w menm, pi devan, m aksepte l, mwen menm ki fè tèt cho m, m aksepte l. Epi pi devan, ou tande blo, sa kraze. Kounye a, lè sa m pral di si m te konnen. Epi madanm pa m kite m, kounye a yon lòt nèg jwenn li, nèg la pral di, gade, vagabon pa t ka jere fanm sa. Se pa vre sa w vle di mwen? On bagay m ap di w, on bagay m ap di w. E kisa w fè ansanm avèk ti dam nan menm ki te vin koze ansanm avè w la? Kisa w fè avè l menm? Kisa w di avè l menm? Èske w ka fè m kado nimewo telefòn ou, silvouplè? Non. Non. M di l non menm. Menm nimewo telefòn mwen mande m pa ba li. Ou di l non? Oh! Kòman sa menm? Waw! E kijan w kanpe devan fanm nan pou di l non w pa dakò ba l? Men figi sa w wè m gen la menm, avè l m kanpe m di sa menm. Gyèt, sanble w mawozo. Ban m di w ti bagay, man. Ban m di w ti bagay. Ou menm k ap di mawozo. Fanm nan non baz. Siwo. Ou flanè menm. Wè mwen, mwen m pap janm djapòt sa w m kite ale menm. Menm lè m te gen madanm lakay mwen, menm yon fanm vin koze avè m konsa, mwen menm ou kanpe w di mawozo a. Ah, ou sanble yon mawozo monchè. Bon, ou kanpe nan figi sa. Antouka, antouka, mesye m ap vire. Pase, wè, imajine w menm. Wè ou pa nèg pou nèg avè menm. Bon, nou menm. Pandan se tan, ban m di, pandan se tan. Ban m di w, man. Ki sa k gen? Okazyon mal a twouve. Ou wè, lè w jwenn opòtinite nan yon fi, se pran l, man. Ou tande? Sa w ap di nou la, tout bon sa w ap di nou la, menm yo pase la, yo soti la, baz. Imajine w menm gen madanm mwen menm. Tout sa l ka fè pou mwen, menm madanm mwen ka fè. E, pa vle kache di w, mwen se yon bèl fanm li ye, se vre menm. Men fòk ou tande sa k nan tèt fanm nan menm. Moun nan pafwa moun nan gen dwa bèl, resan. Men, imajine w menm. Ou gen dwa fin renmen ak moun sa la, w al renmen ak moun nan menm, kounye a mete w nan pwoblèm, epi ou kite madanm ou, epi aprè ou lage de bra nan lari a tankou yon moun fou. Olye w ban m yon konsèy menm. Ou konnen m gen madanm, e pa vre? M konnen w gen madanm, men man, okazyon w jwenn nan fi a, se pwofite l. Kote bè a, cho a se bat. Men sa jwenn nan sa menm? Pe la yon lòt pawòl, menm lè w gen madanm sa pa anyen non. Men ban m di w, sa pa anyen menm. Sa manzè ka fè mwen menm madanm mwen ka fè l baz. Men, non, men yo pa menm. Sa se yon lòt, madanm ou an se youn, dam sa se yon lòt baz. Se manzè, manzè gen yon bèl fanm wi la. Ou pa moun pou moun kapab pale avè w. Antouka, m lage m ale. Se oo. Gade jan nèg yo joure m mawozo la mesye. Pandan se tan m fè kaka sa vre mesye. M ap jere fidelite sa menm. Èske madanm mwen fidèl avè m konsa mesye menm? Mesye m pa t dwe kite kou sa, m te dwe pran l wi menm. Nèg yo gen rezon pou yo di m mawozo a wi. M pi mal menm, pi gwo mawozo m fè menm m pa bay dam lan nimewo m menm. Tèt chaje menm.